sa, m tèlman degè menm. Yo, bagay yo move. Nenpòt nèg ki fè yon bagay nan lari a, l ap anba m. Menm yon nèg ap vini sou yon ti bekàn la. Ou pa pote bekàn epi se sandal ki nan pye w. Ah, m tèlman fin prese, m pa t gentan mete tenis nan pye m, se sa k fè m. Yo fè w prese? Yo fè w prese pou w ap pran lari a pou w ap mete sandal nan pye. Si w ap tonbe kòman w ap fè met pye w atè pou alèz. Ou pran kontravansyon monchè, ou pran kontravansyon, ou pa gen w ap vin di la. Kote papye bekàn nan? Papye, mezanmi, papye bekàn lakay. Oh, e kòman ou fann bekàn? Bon, ou fann bekàn ak papye, kot papye bekàn nan? Non, se bliye m bliye papye a. Bliye m bliye papye a. Bliye papye? M bliye kòmandan, m bliye lakay. Kòmsi ou pa gen anyen menm w ap bay, fò w lage yon bagay wi. Kòmandan m pa gen anyen sou mwen non kòmandan. Ou pa gen anyen sou ou? Anyen menm. Anben ale non papa. W a fè 100 kò. Bon mèsi kòmandan. M te move mesye, m poko wè anyen. Yo move nan lari a. Nenpòt nèg ki fè yon kaka m ap pran l. Ale chèf men. Kèt men. Yo m pa gen papye m pa gen lisans non nèg. E sa n ap fè? N ap fout miche yon pawòl monchè, sa w fè n ap avanse? Ann avanse. N ap fout miche yon pawòl. Ti moto ap vin la, mwen yon ti moto ap vin la. Nenpòt jan sa ye fò m bon sou ou. Nenpòt jan sa. Kanpe la, kanpe la mesye, kanpe la. Kanpe la. Mesye etèn moto a. Konsa i fèt kòmandan, la ka etèn. Etèn moto a zanmi. Konsa i fèt kòmandan. Kòman konsa i fèt la? Konsa blan voye? Konsa blan voye, depi Kanada i soti konsa. Etèn moto a zanmi. Men kòmandan, genlè ou ka Mesye, mesye bay papye moto a. Mesye bay papye moto a. Bon kòmandan, papye a nou kite lakay, nou pa pase, nou pa ta prale non. Kòman fè nou kite papye moto lakay la? E kot pèsòn? Nou pa mache ak pyès non kòmandan. Kòman fè nou pa mache ak pyès la? Mesye, mesye, etèn moto a. Etèn moto a. Bay papye moto a. Bon kòmandan nou bliye lakay. Kòman nou bliye lakay la mesye? Mesye, sa k nan valiz sa la, defouye nou. Defouye nou papa! Lè fini semèn sa m wè se yon kesyon de vit devan detente, vit dèyè tente. Defouye nou mesye. Defouye nou mesye. Nou pa pote anyen nan valiz la kòmandan. Elèv nou ye, mezanmi se rad nou gen avè sa mouchwa. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen kòmandan. Alò mesye kòm nou pa pote anyen. Nou pa gen anyen, kòmandan. Lè aksidan pou nou pa ka yon bagay kanmenm wi. Fò nou yon bagay kanmenm. Ba kòmandan yon kaye se. N ap ba w yon kaye. Kaye. Men n ap pase nan tenten mesye yon kaye. Bon nou pa gen. Bon nou pa gen. Se bèy sa n ap bay la pou n ale. Bon kòmandan nou pa gen anyen. Ou fè m pèdi twòp tan la bèy sa n ap bay la pou n ale. Nou pa gen anyen kòmandan. Kòman fè nou pa gen anyen an? Nou pa gen anyen. Bèy sa n ap bay la mesye pou n ale oubyen nou pa ale ak moto a? Men kòmandan. E pa nou k mete w sou tè a. Nou pa gen kòmandan. Men yon bagay pou n ale mesye. E pa nou k mete w sou tè a. E mesye Remy, kòman w fè ap kondi se sandal ki nan pye w? Bon kòmandan nou pa ta prale lwen. Non men mesye bèy sa n ap bay la, bèy sa n ap bay la pou n ale. Epi mwen bay kesyon vit devan de tete, vit dèyè tete, ban m sa. Enben kenbe sa nan men nou kòmandan. Non men nou mèt ale, nou gen pasaj. Kle a, nou mèt ale mesye, an m t ap bliye. Enben kòmandan mèsi. Enben mesye pote nou byen. Enben pa gen pwoblèm. Veye nou nan lari a. Ya veye nou. Ale. Mèt ale. Enben kòmandan ale. Mesye pote nou byen, pote nou byen. Shit man, nan pale ak ti vakabon. Machin nan pase m pa gentan rete non. Men m reziye m yon lòt pase m a bon sou yo. Eseye gad ti gade ti monnen nèg yo banm mesye kòm bagay yo di m reziye m. Yon lòt pase m a bon sou li.